Fò Sese aprann kanpe ak yon moun. M pa ka moun, m pa nan moun jodi a la ou renmen m, demen si Dye vle w ap pale tenten de mwen. Non, m pa kapab. M pa nan bagay sa yo. Fò w aprann renmen yon moun, aprann byen a yon moun pou lontan. Pou si w gon pwoblèm ou konnen w ka rele moun sa. Fò nou fè zanmi, fò nou konn kòman nou, menm si se pa zanmi nou ye, men fò nou konn fè zanmi Facebook. Sa son konsèy wap bay Sese? Yes. Fò nou aprann fè zanmi Facebook. Tout moun gen ti pwoblèm, nou ka gon ti pwoblèm on lè. E pou sa telefòn la, e pou sa tout bagay sa yo la, rele. Mande tèl bagay, tèl bagay, m pa konprann non Blonde. Kòman tèl bagay, tèl bagay li ye? Pink. Yè m fè tout semèn nan m ap fè wouj, ou mèt ban m on ti pink. Thank you Marie Sherline Etienne. Thank you baby. Depi a 8 è Blondedy la, zong nan konbyen tan l pran? 2 zèdtan? E pa menm sèlman m fè non manman. Sa w fè ankò? Ye m. Ah ok. Depi a 8 è m voye Blondedy vin la. Mwen k leve l. Ah. Depi a 8 è m voye Blondedy vin la. Ah m kwè w konn kòman pou leve menm. Pa byen di w pou ta leve. Non, li di m se dyalòg l ap fè avè w wi, e pa joure l ap joure w. Non, m pale wi. Bon madanm nan wè m anba, bon se nan anba live la epi l di m ap joure l. Li di w anba live la, e pa joure l di w ap joure l non. Ah. Kote li? Sa se ni. Men, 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 men ni. Se nan mwen di w fò w konn sa k rele zanmi Facebook. Menm lè w pa close ak on moun. Lè w byen ak on moun nan Facebook. Non. Ou a kapab bon nik sot la ou fin manje, ou bwè avè nou. Rive w rive se joure w al joure nou. Ou di konsa ke oh Blondedy pa konn peye manje pou moun, Blondedy yon fi kripya. Marisela ou pap janm rankontre yon moun ki pa kripya tankou m non, m pat vle peye manje a jou sa. Enhen. Enhen. Non, eh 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 eksplikasyon m ap fè w. Eksplikasyon m ap fè w, e pou ret la. Enhen. Fò w a. Oh li pap fè sa ankò li di non. Manti, ba l 2 mwa la, kaka voye. Li di w non. Ou tankou yon moun ki gen yon move espri nan tèt ou. E mwen menm, mwen wè l pase pran m apre sa l tounen vin jwenn mwen ankò. Bon madanm sa k kanpe la tèlman renmen w li menm menm di m di l pa pale avè w li pa konn kòman pou l pa pale avè w. Fò w pa fè sa. Fò w pa fè sa. Nou pa fè w anyen, sa nou gen avè w. Nou pa fè w anyen. Si gen yon pwoblèm tou e pou sa telefòn egziste. Lè w gen pwoblèm ak moun ou renmen, e rele w rele l. Èske si w gen pwoblèm ak pitit ou an, èske e sou Facebook w ap vini pou li? Ou pap janm vin sou Facebook pou pitit ou a. Ou pa ka vin sou Facebook pou zanmi ou, pou moun ou rele zanmi. Menm lè ke moun nan pa zanmi ou, kòm si bon zanmi ou konn vi prive l, but gon relasyon Facebook ki pataje, fò respekte sa. Se pou tann moun nan fè w yon bagay. Mwen se sa k fè m toujou santi pwòp nan tout konba m tonbe ladan l wi, paske mwen respekte, menm lè w pa zanmi m, ou pa konn vi prive m, Ou pa konn anyen, menm lè se biznis m ap fè avè w, m toujou kite se ou k fè tenten w, m toujou kite se ou k parèt lèd, kèlkeswa moun nan. Paske mwen menm mwen respekte whatever sa m gen avè w la, kèlkeswa longè amitye a, kèlkeswa valè amitye a, kèlkeswa enpòtans amitye a. Non, fò m te bezwen fè ti leson sa avè w wi, paske ou ale ou tounen, ou ale ou tounen, non, fò w gon zanmi si w gon pwoblèm tout bon. Paske pa bliye nan lavi, Nou sou Facebook la but nou gen pou nou frape ak pwoblèm tout bon. Lè w gen pwoblèm tout bon, kiyès w ap ka rele? Kiyès w ap ka rele? Ay moun k ap voye love pou ou k ap kontan pou joure yo p ap la pou ou. Paske moun k ap ba w bas, k ap di w joure a, e paske moun sa li menm, li pa gen anyen a pèdi paske l p ap janm bezwen moun w ap joure a non. Men ou menm ou ka rive yon kote la, Se dènye kout fil la e manbo Similòm pou fè wi. Dènye kout fil la e Blondedy pou rele wi. Gon kout fil w ap bezwen pou fè. Men fò w fè enpe kite enpe Sena. Epi se pa moun pa bezwen fè w anyen pou leve kont moun. Fò w stop bagay sa. Ou son fanm edike, ou son fanm ki fòme, ou son fanm ki nan gran djòb, ou gen pwofesyon nan men w, fò w fè la valè, la valè de tout sa ke w ye yo. Fò w respekte sa, respekte moun ke w ye a. Moun ke w di w ou ye a, fò w respekte l, fò w pwouve l. Moun pa bezwen fè w anyen pou leve kont on moun ou kòmanse pale mal de moun nan. Non, l pa bon. E pa pou mwen sèlman m ap di w sa, m ap di w sa pou nenpòt moun. Ou vin la, m akeyi w a de bwa, m renmen w, m ba w bèl akolad, n al manje ansanm, nou bwè ansanm. Men w pa ka annik kite la, next thing m konnen sou Facebook m tande w ap pale tenten, se kòmsi m te fè yon bagay, kòmsi w te gen pwoblèm avè m. Lè m ta prale a, ou te vle m te peye manje a. Si w te di m sa, m t ap vire, m t ap peye manje a. M pa t vle peye manje a. M pa t mennen moun al manje. Mwen ta pral manje, nou di nou pral manje tou. So m asime ke tout moun gen kò e. Mosyon, pale Maricena, pale. Se pa konsa sa te pase, mwen jis pa vle retounen sou sa la. Maricena, jan w wè m di l la konsa l te pase. Mwen vini nou ta pral manje, mwen vini nou ta pral, m pa la Love Amix, yo ta pral manje, mwen di m ap vini, mwen pral manje tou. Nou di nou tout pral manje. Nou leve n al manje, mwen leve m peye manje, mwen peye manje Madan Alan, m peye manje Alan, mwen peye manje pa m nan avèk di, epi m vire m ale, m pa t vle peye manje sou tab la jou sa. M te gen rezon m, lespri m pa di m peye l. But Maricena, mande manbo Similòm ki moun mwen ye cheri. M pa janm, m mèt al manje a 50 moun sou yon tab, m leve m pran, m pran, m pran fich mwen m soti avè l. Jou, m pa, m pa konn kite, m pa konn kite resi sou tab pou moun. Depi m peye manje pa m, mwen vire m ale, se sa lespri m di m fè cheri. Li di m pa peye manje pou moun ki sou tab yo. E konsa Blondedy ye wi. Resi yo te vin pote sou tab la cheri, m te gentan peye manje pa m nan, sa w pa konnen. Le peu que w te konnen, manje pa m nan te gentan peye, manje madan Alan nan te peye, manje Alan nan te peye, manje Di a te peye. M peye 4 manje. Non, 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 non. Se madanm nan k ap vann lwil lan ki mete sou Facebook. Non, e pa li l ap pale avè l. Madanm k ap vann lwil, ou vle di Angel Hope? Men Angel Hope t al manje fò l ta toujou peye manje l. Li mete refi an sou Facebook pou mwen. Li di m nan refi an, vin peye manje. Oh non, m pa t konn pati sa. Wi, se konsa sa pase. Kounye a mwen menm mwen reponn li, m di konsa mwen menm, mwen menm se mwen ki te peye pou Lovamix, se pa Lovamix ki te mande m peye pou li. Se mwen ki te peye, mwen peye pou tèt mwen avèk Lovamix. M bezwen konnen kote l jwenn refi an e kòman fè refi sa monte Facebook, li di li peye. Non, refi pa t dwe nan monte Facebook. Sa a m pa t konnen, m pa t konnen. Li di l peye 860 dola manje. Bon, tou, li pa ka te peye 860 dola manje, mwen menm m te peye 400 konbyen manje dola pou manje madan Alan nan, manje pa m nan ak manje Alan nan. Maria vreman bon. Non, ben mwen m konnen m pa swiv bagay yo, ou konprann? M pa swiv bagay yo, lè yo voye ti pati kote w ap di, oh, Blondedy te kite tab li pa t peye manje a, m pete ri, m di bon, m pa t peye manje. Oh cheri, m pa janm bay moun dwa peye manje pou mwen. Men nou te manje anpil tou wi jou sa. Nou te manje anpil, espesyalman ou menm, ou te pran anpil manje papa. Ou te manje anpil, e sa k fè manje a vin pou tout kòb sa? Oh. 800 dola, ou te manje anpil Maricena. M te wè w wi Maricena, ou te fè anpil kòmand. Ou pran pwason, ou pran salad sou kote, ou pran diri sou kote. Oh, Maricena, ou te manje pou kòb la wi Maricena. Mwen menm, Kounye a la, sa vin rete. Kounye a, fi an pèsiste. Kòman, ok, premyèman, m te mande yon kesyon. Mwen retire, ou pa ka mute mwen non la. Nou pa sou mute cheri, ou nan live la. Ok, men sa m te vin mande, m te vin mande kòman madam sa te fè gen reçu a nan telefòn li. Èske se entansyonèlman l te genyen l? Enben, chak moun te peye manje pa yo a pa. So, l gen dwa te gen reçu pa l la. Non, e pa vre. Non, non, e pa konsa sa te pase. M te la. Enben, m pa t la, m te kite nou, m t ale. On sèl bagay mwen menm mwen di w cheri, manje pa m yo, mwen te peye yo, e rezon k fè m pa t pran tab la, paske m pa t santi m te vle pran tab la jou sa. That's it. But m pa konn kite moun peye manje sou tab. M pa t mande pou te pran tab non, Blonde. Se tèl repons, tèl, yo gon on lèt ban mwen, m fè yon repons. Angel parèt li poste reçu, li di kareman ke li peye 860 dola. Li fè post, se post li fè reçu an. Li peye 860 dola manje. Pou mwen menm, m te manje, m pa t peye. A tèl pwen m te fè apèl a Lovamix. Mwen di Lovamix, èske. Bon mezanmi pou nou tout vin pran plezi nou pou yon moun peye yon pou nou peye manje pou nap fè apèl peye pou entèl pou manje. Apèl peye entèl ou te manje ou pat. Apèl peye entèl ou te manje ou pat peye mwen ki te peye. Bon ki koze sa? E pa mwen ki te fè apèl la non. Se kòmanse apèl la. Yes, Maricena, Maricena, on sèl bagay map di w. Byen avèk on moun, byen avè l nèt. Tann moun nan fè w yon bagay pou w aji, tann moun nan fè w yon bagay pou w gen rezon, ok cheri? Ok, my love. Dakò bebe. M te bezwen di w sa, m di w sa, nou fini sè m. Dakò bebe. M t ap pale a ti Sese, pa foure bouch nan nan bagay mwen a ti Sese m non. E Sese m wi, kote w ye la, depi m nan konba e li k vin defann mwen. Li mèt te gen pwoblèm avè m, m pa janm konn poukisa pou nou gen pwoblèm nan men, men depi nou gen pwoblèm se li k vin defann mwen. Ti Sese m sa w ap gade la. No, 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 no. Let me call you back. Li toujou kreye pwoblèm avè m, but m pa janm konn ni pye pwoblèm yo, ni tèt pwoblèm yo. But depi m gen yon pwoblèm, premye moun k ap monte fè yon live de secours pou mwen, se li menm, Marisena. Marisena pès, but li p ap lage w la pou ankenn moun. Marisena mèt gen pwoblèm avè w, li p ap kite moun Facebook manje w. Men w pa janm konn pou ki rezon li gen pwoblèm avè w la. Non, w pa janm ka konprann. Mwen, m pa janm ka konprann ki pwoblèm, ki pwoblèm Marisena, ki sa k pwoblèm nan, kot pwoblèm nan kòmanse, kote l fini. Se gade sou Facebook m gade m wè Sena gen pwoblèm avè m. M wè nou gen pwoblèm, m jis pa konn ki sa k kòmanse pwoblèm. Which car you driving, bro? Yeah, Marisena renmen m. M pa bezwen moun di m li renmen m. Si w renmen yon moun, jis rete renmen moun nan. Bon, sa renmen m fè nou? Paske mwen de, e lanmou k twòp pou nou. Nou gen twòp lanmou. Pase yon ti jan devan. M pase yon ti jan. Oh oh, men manman gentan byen bèl. Sa k gen la? Maria fè bouch li pou mwen. Kouri fè bouch li byen bèl pou mwen. Pase yon ti fon de ten, yon ti poud pou li pandan m ap foure rad la sou mwen. Wi, men bitch la. Men fanm nan, men dominasyon an. Men dominasyon entènèt la. Wi, men pouvwa a.